Nous saluons tout le monde et son privilège, bon Dieu, fait-nous vivants. Nous dit, bon Dieu, merci. Verset nous pour aujourd'hui, hein? c'est Galatien 6, verset 9. Prends la Bible à Lily. gardez sa parole, bon Dieu dit, même attendez tout le bagaille. Des fois, le problème qu'on fait, oublier Jésus-Christ, mais pas oublier. Tout le bagaille, c'est pour y au passé, mais la parole éternelle a prêté, éternellement. C'est lui-même qui a sauvé nous, c'est lui-même qui besoin, n'a toujours besoin. Nous avons besoin nous besoin hier, nous besoin et n'a toujours besoin E jodi am mwen patajon bagay avek nou, paske son jemde fon videyo, mwen de di mwenye kelke bagay mwen patajon avek nou, sa se yon la dayo. Mwen kal di nou yon fraz, ki, yon la fraz ki chanje la vim finansyoman, mwen patajon la avek nou, mwen tap tande l non chanel, e anpi mwen fèy re, souvan li ap gade yon video, kwe mwen mwen si mwen abon nan chanel, li mwen ap gade tout video, mwen ap paye rezon pou mwen ma... ap patajon. et abonner avec bon, des fois nous mêmes n'a passé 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 comme si nous pas gain temps et souvent c'est nous qui pire à zèvres, ou c'est nous mêmes qui fait ça OK des fois les paroles mon abdi dit et pour pas pas même temps même et une fois ça t'es changer la vie ou? Même si je change la vie maintenant, c'est peut-être que tout le monde ne doit pas te fournir chaud, ni fret, mais je ma partage parce que plus qu'elle a un impact dans la vie, moi, je choisis pour me partager avec monde qui peut-être a fait même bagarre dans la vie. Pas oublier là nous pour investir, nous parler de Jésus-Christ et finances et personnels, par exemple, stock market. Et des fois, nous parler de quelques cryptos dans ça que nous comprenons. Yo. Okay? Et, Pabliye, e nou kon pali de kwa an fonden an takou bagay ou yastet yotou, e nou pali de sa, men do plis fokus nan no stak maket. Mwen tap gade chanel la, son chanel ke m aboni avik li, se Onil, e ba Onil Basketball lan, non, se yon ki fe pati bagay finance. E li tap pali kote ke, mwen mette tit la ou konen, defwa ge bagay moun an di, e ou men mouvin kompran ni. Et l'etap di yon bagay ki akou ki ating atensyon, mwen pandan tap gade yon videyo li, ge plizyech bagay li di, mwen pataje kelke avek, nou ge plizye bagay ke, ge kelke fraz, plizyech chanel ke mwen gade, ki vreman chanje direksyon finansyèrman mwen. Paske pabliye, tout otan gen bagay wap tande, e se konsa yon seri de bagay nan la vi, yo kote l bon pou pataje, paske mwen te ge doa jiz di li, se mwen mwen ki panse l konsa, mwen di nan, nan, Mge do ati wè sa chak jou, men pa dijan pa sa a sa. Ok? So, toujou bay kredi a moun kredi a... Se bay moun, bay moun kredi ki merite kredi a. Pa apre kredi person pou person. Ok? Kredi yo moun rete pou li. E li fe konen... Kwanè... Imagino... An wane poti 365 jou. E pi... Komi fwa la jan nan kredi nan tre nan mè yon? Mwen mèm vin mette l pi lwen toujou. Parce que moi, je connais des gens qui touchent chaque mois. Ça ne le pas de qui pays ou à pied gens Jean de Bagay pour quelque chose de pays. Imaginez que vous avez 365 jours. Si vous avez travaillé, vous chaque mois, vous touchez 12 fois. dans un an. 12 fois. Côté rejoyant. Côté rejoyant. Si vous touchez chaque deux semaines ou toucher 26 fois 365 jours ou toucher 26 fois seulement sous toucher chaque deux semaines sous toucher chaque semaine ou toucher 52 fois côté rejou ça eu passé posez cette question ça c'est une a raison qui fait mettre date que me fait vidéo ça n'entend la mettre date là-dedans Paske son bagay kako, m pa te pansa a sa. Li mge do a te wèl, toutan m m pa te pansa a vel pou m te pral nan san sa kon sa. Son m tende lontan li fon gwen pak nan la vi mwen, son m chwazi m patanje la vek nou. Se sak fe li toujou bo pou goun say nan so. Par exemple, travay wafè, job wafè, ou ka toujou goun lot bagay wafè ki wantri kob la don. Par exemple, mwen mwen personelman mwen chwazi mwen reme stak maket la poske gen plizye fason ka fe l'ajan la dan. Ou ka fe l'ajan la dan nan dividen, ou ka fe l'ajan la, la dan nan trade, achete van, ou ka fe l'ajan la, la dan nan option, si se stil trade, bot se trade option, ou ka fe l'ajan nan montre remoun, ou ka fe l'ajan la dan plizye fason. Gen lot biznis anko, ou ka fe l'ajan la dan yo. Se sa k fe, samdian mwen te fon live, mwen te di nou. pa ki te ignorans pran di van nou. Defwa ti kob nap sere pou nou pa depanse pou nou apren nan, li pase nan men nou, nou bagay san valeur. Lemzi yo bagay san valeur, sa vle di, menan ki sens mwen di li pou, pou, pou moun pa pense ka koum di ap achete saki pa abon nan. Imagino, gen di bagay wachete, suta al bat pou rivani, gen ba yorid wachete pou on kob, e pou al bat pou vani, yo pa men bo ontye, yo pa men bo foun ontye, ou bi yon pa vani pou ontye nan saki ou tachetil.

nan Galasin 6, verset 9. Pren Bibla Lille, gade sa ldi. Paske toutot wap fe byen, menm lop ap wanyen, kontinye fe li, yon lè wap rekolte kanmen. Me zan mi yi panse a sa. Pabli, se toutfwa, pabli, e mwen di nou sa deja, Dimash Kap 18, out, a 7h, e mini formasyon lop komanse. Mwen pou kwa fe lankon. E menm mini formasyon sa, mwen fe yon goup spesyalman pou moun ki pran formasyon yo, pou nou kapab kenbe men yo, E defwa ki bagay yapwe ke yo pat konen. Paske rezon ki fe m fel kon sa. Anpil nan nou pa chwazi pou nou apren. Men le ou moun chwazi pou l'apren. La e surtout nan kominote ayisyen nan. Li chwazi pou l'depansi pou l'apren. La li chwazi, li gran gou de apren. Ok. Li ap chèche koneysans. Li gran gou de koneysans. Sou li bon pou ou moun ki getan konen edeli. Paske la ap chèche. Paske la bib di ou de pou chèche ou ap jwen. quel que soit socher chercher ou chercher mal là ou, ou bien ou chercher bien ou joindre sauf faut que bien. la parole de bon Dieu dit mettez la vie avec l'amour mettez bénédiction avec malédiction il nous choisir la vie choisir la vie la vie c'est Jésus-Christ ça arrive aujourd'hui on a pris des paquets de choses. oui nous avons besoin pour nous vivre mais pas oublier Jésus Christ avant tout bagay. Mes amis, pensez, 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 pensez avèk sa. Anè apote 365 jou la dan. 365 jou. Komi fwa la jan tre nan mè yon, nan mè yon, pandan 365 jou. Lè m te fin tan de bagay sa. Li mè tse 20 do la fèm fèm bonjou, nè wè? Pou pit, bol mè tse 10 do la m fèm satisfè. Paskè pou jwa, gon grin do la katre nan mè yon. Parce que vous vivez chaque jour, vous besoin de manger pour manger chaque jour. Et puis, on a 365 jours. Surtout touché chaque mois, c'est 12 fois seulement. Là, j'ai entré dans. Posez-vous cette questions ça. Chaque jour, sans tout tablier, on se libère. Pour te défocus, gardez vidéos ça. Pensez à ça. 365 jours à ne On toucher chaque deux semaines, 26 fois là j'entraîne dans même. m touche chak semen, 52 fwa, m touche chak mwa 12 fwa, kote rejou sa yo pase, pou ki sa m bagay la jantrina, mèm pandan rejou, lot jou sa yo. Pose te tou kesyon, me te pose te tou kesyon, ki sa m ka fe? Ki sa ke m ka fe? Pose te tou kesyon sa, ki sa ou ka fe? Moralman, legalman, paske gen bagay ki, ki legal, ki pa moral. Kou m ka fe legalman pou la jantrina, mèm legalman, moralman, l'impossible parce que des gens qui font l'impossible, nous sommes tous capables, nous sommes tous capables, capable. si nous déterminons, nous sommes tous capables. Parce que, pas oublier, bon Dieu, vous chaque monde avec trois lieux. Chaque monde qui est trois lieux. Oui, ça arrive. Tout le monde n'est pas riche. Dans le même niveau. Tout le monde n'est pas riche dans le même niveau. bon Dieu, vous voyez personne. Pour souffrir, spécialement pour souffrir, pour manger. Non. C'est direction nous prenons dans la vie. Des fois, on dit que une ignorance pour Je dis à nous avons une pour vous et pourtant, bonne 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 moi de bonne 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 partagez mes amis la et... vidéo à partagez le Ou ka pataje gren videyo sa l ka chanje la vi yon moun. E chanje l chanje la vi yon moun. Al ka yon biyen pou. La pou yon biyen pou. Paske pou yon empak ki biyen. Ou yon empak ki pozitif. Mabdi tout moun. Mersi. Se ton plezir. Mab kontine sou sije salem pou yon live. Ou kone se videyo. Videyo m toujou bat pou m fè ou. Ante 10 a 15 minit. Ante 10 a 15. Ante bitou 8 a 15 minit. Ou bien 7 a 15 minit. Mabli fè ou pilon. Se ton plezir. Mabdi tout moun. Kenbe la pabliye Je